Bonsoir, bonsoir tout le monde. Bonsoir tous mes divas. Mesye sexy m yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Chak moun ki monte nan live la, depi w se yon diva ou se yon moun de klas, pataje live la pou mwen silteplè. Se yon live pwomosyon kote m pral prezante e divès pwodui ke m gen nan biznis mwen ki se Diva Store. Dakò? Donk nou gen anpil anpil pwodui. Nephtalie chérie, m wè w branche. M ap tann ou pou achte e mont entèlijan an paske m genyen l la. Ok? M ap tann ou ekri m pou kapab jwenn li. Donk sa se fason pou w konekte l, sa se braslè yo, lè mwen vann ou l m ba ou l avèk 2 braslè. Donk yon diva tankou w bezwen yon mont entèlijan konsa, li konekte pa bluetooth ma chérie, donk m ap tann ou ekri m sou WhatsApp pou w rezève pa w lan avèk koulè pa w lan. Ou konnen e konsa nou fè bagay yo. Dakò? Di mari w sa pou mwen Jephte. Donk mezanmi m kontan la ansanm avèk nou pou mwen prezante nou bèl biznis sa ki se Diva Store kote n ap jwenn e aparèy elektwonik. Donk nou genyen e mont entèlijan an ok men li, li vini konsa ban m pran katon pou nou wè men katon an la jan nou wè li an li di smart bracelet sa vle di reloj inteligente donk mèsi ma chérie donk lè w pran l konsa ou jwenn. Konsa ok li ladan li vini avèk tout koneksyon e usb an epi pou li e konekte nan mont lan mont lan li menm li vini konsa ou fè koneksyon an la ok epi ou metel nan ponyèt ou bèl ti bagay bagay klasik ok bagay de klas donk chak diva ki la pataje live la pou mwen silteplè poum ka jwenn kliyan pou ka achte dakò. Donk m swete Bondye beni nou paske nap edem pataje live la nap ede e biznis la ale pi lwen m di nou mèsi deja paske nou deja monte abò poun edem nan biznis sa mennen wè li byen bèl nan menm ok donk lè w achte li ou ka chwazi a ki braslè w vle pa egzanp sa vini an gri genyen ki nwa genyen ki vè donk nan braslè sa yo sèlman fè chanjman braslè. Donk sa li vrèman enpòtan nou wè mont sa yo yo vann trè chè nan e biznis nan kòmsi m te kapab di w mall yo donk nou menm nou pa vann li chè ou mèt ekri nou nan plis 569 533 63 786 w ap jwenn bèl mont sa yo epi ou menm ou kapab fè yon moun plezi ou fè l kado mont sa pataje live lan ede m pataje l silteplè m di nou mèsi davans paske n ap ede biznis la ale pi lwen. N ap ede moun yo konnen Diva Store kote ke yo kapab achte pwodui yo a meyè pri epi bon kalite. Epi sa se yon M4 ok kote ke ou kapab resevwa apèl sou li nòmalman pa gen kenn pwoblèm. Donk nou nan Diva Store nou. Jodi a vandredi, donk tèt wikenn. Medam, n ap jwenn bèl ti kilòt kote nou kapab rele m, ok. M vann an gwo tou, paske si nou vle pou nou revann avèk e mari, avèk lòt moun nan antouraj nou, n ap jwenn. Mathieu Jules ou anba live lan, pataje l pou mwen. Donk pou moun yo ka ekri m pou y achte. Donk n ap jwenn an gwo tou si nou bezwen an gwo. Donk m ap tou pwofite di Mathieu Jules achte pou madanm li tou. M konnen se yon bon jèn jan l ye, se yon nèg de klas, donk sa ap fè l plezi pou l ap achte pou madanm li, pou l ap gade ki modèl ki pi bèl k ap byen plake sou madanm li la. Donk mezanmi, ekri m nan plis 569 533 63 786 pou achte modèl pa w lan, m ap vann an, mwen vann an gwo tou, kote n kapab revann, m pa gen pwoblèm. Paske n konnen bagay lan se youn kore lòt, donk e men ni. M renmen yo ok. Gwo si nou vle fè biznis tou nou kapab jwenn an pwoblèm donk men yo. Donk mwen envite nou pou nou pataje live lan pou l rive lwen kote ke m kapab jwenn kliyan ki kapab achte plis nan men men yo ok. La tou parfum nou diva. Parfum, bon parfum, gwo mak. Sa son Bulgari, ok. Bulgari n ap jwenn nan Diva Store. Ale sou website lan, lè nou mete l disponib, achte. Oubyen pou kounye a, ou kapab ekri m sou WhatsApp, plus 569 533 63 86. Kòman nou te pase jounen nou? Èske nou anfòm? Kòman nou wè sitiyasyon peyi an? Kòman pandemi an ye avè nou? Kòman nou santi nou? Èske n nan po nou? Èske Kisa nou fè? Pale avè m, ekri anba kòmantè an, di m kòman nou ye, ki pwojè nou, kisa nou fè pandan pandemi an. Kòm pou kounye a la, pa gen rebrote, poko gen rebrote, donk nou pa gen bagay yo ap mal, ok. Donk nou ta renmen konnen kòman w ye, pale avèk nou anba live lan, pa gen pwoblèm, nou la pou ou, ok. Donk deja. Sante, sante, ok. Sante, paske sante an se pi gwo richès ke nou ta pa genyen, kan ou te ka pèdi tout sa ou te ka pèdi pou moman nan mond lan, men depi ou gen sante, gen espwa, depi ou gen lafwa nan Bondye, ou gen kouraj, ou gen panse, ou gen ide, donk ou kapab fè bagay ekstraòdinè. Donk nan sans sa, m ap di nou nenpòt kòmantè nou genyen, nou mèt mete l anba live lan, mwen la pou nou. Li pa reset li cheri. Donk eskize m te gon pwoblèm koneksyon kote entènèt la ap monte desann, ok. Donk m espere ke sa pa twò deranje nou. Donk jan m di nou an, m gen bon mont, ekri m sou WhatsApp pou nou kapab jwenn yon mont entèlijan, sètadi ou fè koneksyon pa Bluetooth, kote ke nou kapab achte pwodui yo. Trè byento sit lan ap disponib. Pale avè m, kòman nou ye, kòman pandemi an ye avè nou, kòman nou ye, ki aktivite nou, kisa n regle, nou mèt pale anba kòmantè yo, mwen la avèk nou. Si nou bezwen kilòt an gwo, an detay, n ap jwenn nan men m nan Diva Store, ok. Bon pòfen tou, n ap jwenn, tankou, w ap jwenn Coco Chanel, w ap jwenn La Vie est Belle, w ap jwenn La Vie est Belle, w ap jwenn Cabotine, w ap jwenn anpil gwo mak pòfen ke ou menm ou ta renmen. Si w ta renmen gen Shakira tou w ap jwenn, si w ta renmen jwenn pòfen, gon lòt pòfen ki trè trè bon, li se yon eau de cologne wi, se Victoria's Secret, si w bezwen achte. Donk, pataje live lan. Bonsoir, Michelson Ali, depuis les États-Unis. Donk, m espere ke w pataje live lan pou l rive sou piblik pa w lan epi pou yo ka fè m vann. Dakò? Paske vann mwen vin vann pwodui ke m gen la yo nan espas lè sa, paske m gen machandiz e m vle vann. M vle nou ede m pou biznis lan grandi plis, pou l ale dlavan. Dakò? Ede m grandi paske lè m gen kòb lan pou nou ka di, a, m te patisipe wi, m patisipe nan li. Li fè anpil efò men m te patisipe tou. Donk, ede m, ede m pouse biznis lan, pataje live lan pou m ka jwenn plis moun ki konekte pou achte. Donk, m pral eseye pataje li la tou sou paj, sou lòt paj, paske m pral monte aya mwen la. Pataje l pou mwen silteplè. Donk, pa bliye pase achte parfum an, rele m. Nan nenpòt peyi ke w ye an, m ka fè w jwenn parfum an, m ap voye l ba ou. Donk, website lan, Diva Store la, l ap disponib trè byento. Donk, nou pa bezwen gen pwoblèm pou sa, paske nou mete tout bagay yo sou website lan. Se sèlman kèk ti bagay ki rete pou finalize, men tout bagay klè, email nou klè, kote ke nou kapab resevwa. Donk, m ap mande nou pou nou pataje live la pou l kapab rive lwen, pou m kapab vann. Mèsi, m wè gen anpil moun ki pataje l, li gentan gen 27 pataj. Donk, sa fè m plezi anpil, m kontan. Mèsi paske m wè nou vle mwen avanse. M remèsye nou anpil anpil. Donk, kisa nou santi? Kòman nou ye? Èske nou byen? Pale ansanm avè m. Kisa, pandan moman pandemi an, kòman nou santi nou? Èske nou pran nouvèl fanmi nou? Fanmi nou ki Ayiti, nou konnen kòman Ayiti ye, mezanmi. Donk, èske nou pale avèk fanmi nou? Èske yo byen? Kisa nou fè? Èske n al travay? Èske n fè biznis? Pale ansanm avè m, ekri m anba live lan. Donk, ou menm ou ta renmen achte an gwo, pa gen pwoblèm, ou kapab achte an gwo nan men m, sitou ropa interior ki se ti kilòt, ou konprann, w ap jwenn. Si w bezwen boxer tou, w ap jwenn. M pa desann avè yo kote m ap fè live lan, men nou gen yon bann machandiz, bèl machandiz k ap vini. Nou gen soulye ke nou deja fè kòmand ki nan wout. Donk, mezanmi, pa neglije pataje live lan. Mèsi avèk chak grenn moun ki pataje l. Donk, se seri de mont entèlijan ke mwen genyen ki avèk pri ke ou kapab achte. Se de mont de kalite ke ou menm ou kapab achte pou fè yon moun kado. Yo vini nan bwat tou, yo trè sexy, men yo vini nan bwat epi tou ou chaje li tou pou kapab, ou ka rechaje l. Ok, pou l kapab pran chaj. Sa vle di li trè entèlijan, sa vle di ke ou kapab resevwa apèl sou li, ou pa bezwen rale telefòn ou sou nan lari, ou fè koneksyon Bluetooth epi w reponn apèl ou nòmal. Donk, li vrèman rezistan nan dlo, ok, li trè rezistan, epi li se yon relo dijital tou, sa vle di ou pa gen anpil pwoblèm, li p ap ba w pwoblèm pou w ka manevre l, pou w kapab fè sa ou vle avè l. Donk, mezanmi, m di nou mèsi paske nou aksepte branche e pou nou tande m k ap vann mont yo. Si nou ka pataje nan lòt gwoup, pataje l, paske se vrèman enpòtan. M ta renmen ke nou ede m pou biznis la ale dlavan, epi Telefòn mwen se +569 533 63 786. Donk Bondye beni nou chak grenn moun ki pataje l Bondye beni nou mwen devèse e benediksyon Sentespri an sou nou menm e ki ap edem e ale pou pi devan avèk biznis sa donk Bondye pap Tout èd ke wap ban mwen la, donk m panse ke e wap rekonpanse yo paske depi w seme wap rekòlte e moun ki ede w lè wap e seme an donk Bondye genyen pou l ede moun sa tou. Donk mezanmi chak tan m di nou pataje l, pataje l plis toujou pou m ka jwenn moun ki bezwen, yon moun ki bezwen mont sa yo, mont entèlijant, wap jwenn li nan Diva Store. Oubyen wap ka rele m sou WhatsApp +569 533 63 746. Ou bezwen kilòt, bèl ti kilòt sexy, wap jwenn. Donk li enpòtan, ou konn wè gon seri de medam kap di konsa, oh, yo gen kilòt drive, kilòt kay. Donk pri yo vrèman abòdab. Sètadi, nou pap pran kilòt chire ankò pou n di kay kilòt drive nou. Ok? Donk, e fi ou ye, se yon diva ou ye, se yon rèn. Ok? Donk, ou merite kòmsi menm lè w lakay ou pou kilòt ou toujou bèl sou ou. Li pa dwe chire paske lakay ou ye ou neglijan, non. Ou dwe gen bèl ti kilòt sou ou paske kilòt lan li pa vann chè e sa w genyen pou w pwoteje devan w lan, vajen w lan, li vrèman presye. Donk, Pa mete kilòt chire, donk achte kilòt yo paske lè w nan kay ou sipoze byen tou, pa gen ka fè kilòt drive non, fòk ou gen bèl ti kilòt sou ou, ou menm ki gen mari, ou lè mari w vini oubyen pandan w nan kay lan, ou ka rete w lakay ou mache ak ti kilòt ou tou, bèl ti kilòt sexy w. Donk pa gen pwoblèm nan Diva Store w ap jwenn bèl ti kilòt sexy sa yo, donk avan mari w sot travay ou mete ti kilòt sexy ou resevwa l yon ti kilòt sexy konsa. L ap kontan. Imajine w, jodi a vandredi, mari w vini epi w al resevwa l yon ti kilòt sexy konsa. An? Bèl bagay. Epi w pran yon vè du vin, ooh, pou w resevwa l. Bèl bagay, sa w wè. Donk, li enpòtan, mezanmi, bagay yo pa vann chè. Donk, avèk Diva Store, nou vini pou nou prezante w, pou nou vann ou kalite epi avèk meyè pri. Donk, nan sèl adrès w ap jwenn li, e pa gen pwoblèm. Donk, kontakte m. 569 539 46, pa gen pwoblèm pou kapab achte pwodui ke w vle. Depi w vle kilòt an gwo, w ap annik just rele m, ou di w bezwen an gwo, epi m ap fè w jwenn, pa gen pwoblèm. Ok? Ou bezwen mont entèlijan, men pa m nan nan men m la, ok? Donk, pa gen pwoblèm. Nan Diva Store, nou la pou nou kapab akonpanye w. Sa ki te lwen, sa ki te, ou panse ki te enposib lan, donk nou ka fè l posib pou ou. Nou vini pi pre w avèk pwodui ki de kalite kote w kapab achte. M ta renmen jwenn reyaksyon nou, kòman nou ye, èske n anfòm, èske nou vle mont entèlijant yo, paske yo pa chè, fè m konnen nan kòmantè, pa rele m, ekri m nan yon kòmantè, epi aprè live lan nan WhatsApp nou kapab ekri m. Èske n santi nou se yon diva, èske n santi n byen nan po nou, èske n renmen tèt nou? Fò w santi w byen nan tèt ou, fòk ou renmen tèt ou pou w atire bagay ekstraòdinè, bèl bagay nan lavi w. Ok? Nou gen parfum tou nan Diva Store. M gen yon echantiyon la, sa e pa pou mwen, sa e pou mari m. Donk men ni, se Bulgari. Donk si nou bezwen parfum sa, nou bezwen lòt gwo mak parfum, mak orijinal, pa neglije kontakte nou sou Diva Store. La vie est belle, Coco Chanel, e m bliye non yo wi. E Blueberry, Boucheron, e nou gen ankò Athens, nou gen Shakira, nou gen Good Girl, tout sa yo, donk w ap jwenn yo sou website nou an e w ap annik ekri nou tou, n ap fè w jwenn yo. Pa gen pwoblèm nan Diva Store. Ou ka kominike avè nou, si w vle achte an gwo, menm pafen tou, si w vle achte an gwo, pa gen pwoblèm, n ap ede w pou w vann an gwo. Mèsi avèk chak grenn moun ki te M ta renmen nou kòmante pou nou di m kisa n ap pran nan men m, paske m vini, m vin vann. Èske n ap pran kilòt lan? Lamontay Mackenson, w ap pran kilòt lan pou madanm ou? Fè m konnen. Si w ap pran an gwo, fè m konnen. Ekri m nan WhatsApp mwen, se +569 533 63 746. M renmen nou anpil, mèsi, mèsi pou akonpayman sa, mèsi pou konfidans, pou konfyans ke nou fè m, paske nou akonpanye m aprèmidi an pou nou ede m vann pwodui ke m genyen, machandiz ke m genyen la. Sa vle di, kontinye pataje l, pataje l. M espere ke vandredi sa, se yon vandredi de siksè, ou te pase yon bon jounen de travay, tout bagay te anfòm, Bondye te pwoteje w, ou antre lakay ou byen, ou avèk fanmi w, w ap manje, ou byen nan po w, ou byen. E w ap panse pou pi devan, w ap panse pou si w te fè yon erè oubyen si w te pa t byen pandan jounen an, yon bagay negatif, si w te gen yon bagay mal ki te rive w pandan w konekte nan live sa, donk pa kite negativite an anvayi lavi w. Donk si w rete nan negativite an, se negativite k ap vin sou w. Eseye sipase l. Tant yon bagay parèt devan w kòm yon pwoblèm, pran l kou yon eprèv, epi pran l, epi anndan eprèv lan, pran li, bati tèt ou, bati tèt ou, jiskaske ou sipase l, ou simonte l. Sa w vle ye an, wè pa wè, w ap sa kanmenm. Men, li pa sèlman pou kraze bwa w, pou di, a, sa m vle ye a, m ap sa kanmenm, m p ap fè efò. Non. Men li mande motivasyon, li mande pou konstan nan sa w ye an, nan moun ou vle ye an, nan konstriksyon tèt ou an, li mande yon ti tan de preparasyon, yon ti tan de preparasyon ki vrèman enpòtan. Paske ou gen dwa, ou jodi an, ou wè ke yon bagay rive w, epi ou santi ke ou mal, non. Ou dwe toujou santi ou fyè e kontan. Paske Bondye, lè l fòme yon pòt, gon lòt pòt k ap ouvri. Donk, ou dwe mete sa nan tèt ou. Pi gwo bagay pou w genyen nan lavi w se fè Bondye konfyans epi toujou kwè nan tèt ou. Sa w vle an, atire l. Yo te mèt di w fou. Yo te mèt pa vle kwè l. Paske, imajine w, si toutfwa ou vle, pa egzanp, yon moun ki konn penyen. Ok, konn penyen, li fè bèl dizay byen, li konn penyen. L ap travay nan yon studio. Men studio a pa pou li, yo peye l sèvis ke l vin bay lan. Èske mèt studio a pral panse pou li, pou l vin genyen pwòp biznis pa l? Non, li p ap panse, li pa nan enterè l. Donk, moun nan li menm li gen devwa pou l panse, pou l di kèt, m gen talan, m konn penyen, m ap wè, m ap travay, m ap travay jiskaske mwen gen ekonomi pou m ka fè pwòp studio pa m. Lè sa, se pwòp konviksyon pa l, se pwòp efò pa l li pral mete pou l gen studio an. Men mentnan, yon moun ki tande l di sa, èske moun nan oblije kwè? Li pa oblije kwè paske se pa rèv pa l. Men moun ki gen rèv lan, moun ki gen plan an, ki gen ide an, li dwe mete tout efò l deyò. Non sèlman li di l, epi l fè efò pou l travay, pou l travay, si antretan l ap travay, nan pou l epi moun ap konnen l tou, epi li ekonomize, l ekonomize, jiskaske li vin gen pwòp studio pa l. Lè sa a, li dwe rete konstan pou li kwè nan sa li vle reyalize a. Sètadi, ou menm k ap gade live lan, ou menm k ap tande m, ok, si w gen yon pwojè, menm lè madanm ou, mari w, menm nenpòt moun ki chè pou ou ki nan lavi w lan, ok, li pa kwè ladan, ou pa oblije demotive pou sa. Ou sipoze kwè nan sa w vle ye, sa w vle reyalize an. Paske nan sa w vle reyalize a, e ou menm ki santi feeling nan. Se ou menm ki santi l. Donk si moun nan pa kwè li menm, ou pa oblije fache oubyen w bay pwojè a an vag pou di a entèl pa t kwè. Non! Okontrè, ou gen pou fè plis efò posib pou fè moun nan kwè, oswa pou ou menm pou bay tèt ou defi, ke sa yo te pa t vle kwè an, ou reyalize. Yo reyalize l avèk efò. Efò lan, li sa l mande? Li mande anpil travay, li mande konstans. Donk, mezanmi, youn nou genyen bèl mont la, m ap tann nou pou nou kapab achte mont yo, ok? Ekri m nan +569 533 63 786. Epi n ap jwenn bèl kilòt, si nou bezwen fè m konnen an gwo, an detay. N ap jwenn parfum tou, donk se avèk anpil plezi pou m vann nou parfum yo, paske e konsa li ye. Donk, ou se yon bon jènjan, ou se yon bèl fanm, ou dwe santi bon. Santi bon, lè w santi bon, ou atire bagay pozitif lakay ou. Ou atire bon bagay lakay ou. Sa pa vle di ke lè, kòmsi m te kapab di w, ou yon moun, e pa santi bon, moun nan gen dwa pa gen mwayen, men pou m byen di w, pwodui ke nou genyen an la a, menm lè w pa ta gen mwayen, yon pwoblèm nan, paske nou pa vann yo chè, nou vann yo a pri abòdab, paske se konpatriyòt nou ye, se frè ak sè nou ye, fòk nou veye ijyèn, sou ijyèn kòporèl ou, sou kò w ou menm antanke moun. Pa egzanp, lè w rive yon kote pou yo gade w, pou yo di, wow man, èske, oh wow, sa yo t ap di de moun sa yo? E pa vre, apa gad jan l santi bon, li se ayisyen, li se, non, fòk ou fè moun gade w, fòk ou fè moun ta renmen kòmsi admire w, paske ou look good, ou se yon moun ekstraòdinè. Donk, Bondye voye w sou tè sa pou fè de choz ekstraòdinè. Pa kite ankenn moun kòmsi minimize w, panse ke yo pi wo pase w. Non. Ou se yon moun espesyal, ou dwe kwè nan tèt ou. Sa k anndan w lan, ou dwe kwè ladan l, epi pou w rive lwen. Sa vle di, ti parfum nou gen la yo, lè w mete l, se mete pozitivite. Non sèlman se mak orijinal e yo santi bon. E lè w mete l, moun pa ka vire, pa vire gade w. E m konnen n renmen sa. Lè nou abiye fre pou moun di, kèt men gade yon nèg, kèt men gade yon fanm. Nou renmen sa. Donk, sètadi, n ap pran pafen an nan men m. Pafen an vann trè avèk bèl pri. Nou pa vann yo chè paske konpatriyòt nou se youn ede lòt, ok? Donk, se youn kore lòt, nou pa vann parfum yo chè. Depi w bezwen bon parfum de marque, orijinal, e Dolce Gabbana, nenpòt mak li ye an, Boss, ou jwenn lòt parfum ankò. Ou gen Boss pou fi, ou jwenn One Million pou gason, ou jwenn One Million pou fi. Depi se parfum sa yo genyen, ou pa bezwen gen pwoblèm. Alèz ansanm avè nou, w ap annik ekri nou sou WhatsApp +569 533 63 56, epi n ap ba ou parfum. Sa vle di pa gen pwoblèm. Parfum ou vle achte an gwo, pa gen pwoblèm. Paske pandan w ap travay la jodi, ou pa konn ki lè y ap di w tchaw. Donk ou dwe gen yon lòt baton nan men w, ok, pou sèvi w, ok. Lè lavi an panse l pral ba w desepsyon, epi ou menm lè sa e fèt ou pral fè, w ap fè resepsyon pou di, wow, wou, anfen m delivre, anfen m pral pwòp, m pral gen tan pou pwòp biznis pa m, m pral dekole biznis mwen. Donk, li se yon bagay ekstraòdinè li ye. Donk, fòk nou rete pozitif. Chak fwa yon bagay mal rive w, fòk ou panse avèk Jozèf, istwa Jozèf. Imajine w, pwòp frè Jozèf te trayi l, yo te vann li paske yo te gen jalouzi pou li. Yo te jalou de li pa rapò avèk sonj ke l te konn fè. Kisa w ka atann de lòm? Istwa biblik deja. Donk nan sans sa ou dwe kwè nan tèt ou. Lè yon bagay mal rive, gen dwa nan bagay mal lan, ok, se yon eprèv Bondye ap pase pou l leve w wo. E lè Bondye ap pase avè w, tout moun ap sezi, y ap di, woy, jan m te kite l la atè a la, apa l gentan rive anlè. Donk ou dwe rete fò, ou dwe rete nan ou menm pou w pouse pou pi devan. Ou pa dwe rete kòmsi fèb, ok? Donk, m ap pase yon ti mizik pou nou, pou m pran yon ti poz, paske m pale anpil. Si nou gen ti kesyon, kite kesyon pou mwen, ok? Kite kesyon pou mwen, m kontan la ansanm avè nou. M vrèman, vrèman kontan. Nou konn tande kontan, sa kite kontan dèyè, m kontan. Evanjelik pou nou beni ansanm avè m. M tèlman kontan. Ann di Bondye mèsi pou jounen an, paske l ba nou yon jounen ekstraòdinè. Nou an sante. Ou menm ki gen pitit, mari w antre, pitit ou antre, fanmi. Donk, moun ki nan antouraj ou byen fò, di Bondye mèsi pou sa, ok? Sa te ka pi mal si Bondye pa t la, men li la, li ansanm avè nou. Donk, Ann ba li tout glwa li merite, ann di l mèsi, mèsi, mèsi. Se pou sa m pase ti mizik sa, paske m panse ke mizik sa tou, li kapab rive sou l. Nou, petèt ke ou menm k ap tande live lan, ou bezwen yon pawòl de motivasyon ki pou kenbe w dyanm, pou kapab e santi ke ou pa, e pa ankò moun ki nan menm sitiyasyon avè w. Donk, lè w konnen sa, ou vin gen plis fòs pou kontinye, pou batay. Donk, se sa k fè n kite ti mizik sa, pou l fè transfòmasyon nan ou, pou konnen kote w ye an, sa te ka pi mal, men bay Bondye glwa paske li la, li fidèl, ok, li, l ap renye pou toutan, donk li ansanm avè nou, l ap ba nou anpil kouraj, fòs, epi pou n avanse pou pi devan. Biznis ke w genyen jodi an, l ap on gwo biznis depi w kwè l, kwè l, ok? Sa w bezwen fè antreprann lan, ou kapab fè l depi w kwè l. Kite kòmantè pou mwen, m ap vann mont, moun ki fèk moute yo, mont entèlijan depi nou bezwen, annik kontakte m nan +569 533 63 786. M ap fè nou jwenn yo, dakò? Yo vini nan bwat sa, yo vini avèk tout koneksyon Bluetooth pou nou kapab ba li chaj. Donk, pa gen pwoblèm. Joanne Guersin, +569 533 63 786. E n gen parfum tou. Nou gen yon echantyon la, e parfum mari m. Donk, si nou bezwen l, nou kapab jwenn. Gen lòt gwo mak parfum tou. Donk, fè mwen konnen sa nou bezwen. E n gen ti kilòt, mesye ki anba live yo, ki renmen bèl kilòt, bèl tanga, ebyen, nou genyen pou ou. Nou gen pou madanm ou, ok? Donk, w ap jwenn li. Ok? Men yo. Donk, fè m konnen sa nou bezwen nan +569 533 63 56. M di nou mèsi deja pou bon lavant, pou sipò nou, paske nou pataje live la anpil. M wè nou pataje l a plis ke 130, 103 fwa. Donk, mèsi anpil. M swete ke lè m ap resevwa, lè m ap rekòlte, m a parèt pou m kapab fè don, menm jan nou aksepte ede m pwomot biznis lan. Donk, konsa tou, yon lè m kapab monte pou m ap bay, pou m ap di, pou m ap fè yon aksyon de gras avèk tout piblik sa ki te ede m pou biznis lan derape, pou l dekole, pou moun konnen ke men sa mwen vann, men sa ke m ap, men kontribisyon pa m pou le moman ak kominote ayisyèn nan nan Chili oubyen atravè lemond, paske m ka fè pwodui an rive jwenn ou kote w ye an, konsa nou kapab ale pi lwen. Ala bèl sa bèl, lè yon Ayisyen kanpe pou l di, waw, se gras a konpatriyòt mwen ki fè m rive la, se gras a. Sa bèl anpil. Pa tann se lè moun nan rive wo pou nou ap di l, waw, li t ap fè yon bon travay wi, li redi anpil wi. Non. Pandan li nan moman l bezwen sipò nou an, ba l jarèt pou l kapab rive. M di nou mèsi anpil pou moun ki kwè e ki bay tout motivasyon yo, tout yo menm pou yo ban m jarèt pou m rive kote m vle rive an. Donk, mont yo, jan m di nou an, se yon mont de entèlijan, nou konnen vòlè pran telefòn anpil, e mont. Donk, rele m nan +569 533 63 56. Nou konnen tou, nou dwe mache santi bon. Santi bon pa koute chè non. Santi bon sèlman bezwen kòmsi pou konn mak orijinal epi pou konnen ke ou dwe santi bon pou atire bagay pozitif. Nou dwe santi, nou dwe bèl, nou dwe look good, ok? Li vrèman, vrèman enpòtan pou nou look good, pou nou shine, lè moun wè nou pou yo anvi kole avè nou, ok? Li vrèman enpòtan pran swen nou, li enpòtan anpil. Paske sa yo wè an l ap atire moun nan. Lè moun nan wè w, li di, wow, gade yon bèl bebe. Li poko wè sa k nan panse w, li just wè bote eksteryè w lan. Donk, nou p ap bay tèt nou manti, sa enpòtan pou nou jere mesye dam. Donk, pou parfum, rele m nan WhatsApp +569 533 63 746. Ou bezwen bèl ti kilòt sexy pou fè mari w plezi, pou al resevwa l nan pòt la lè l sot travay, enben pa gen pwoblèm. Ou vle revann tou avèk lòt jèn fi, avèk moun ki pwòch ou, pa gen +569 533 63 746. M vrèman, vrèman kontan e m rejwi paske m wè nou ede m a pwomot biznis la, paske m wè nou pataje li anpil, anpil, anpil. E sa fè m vrèman, vrèman plezi. Ban m gade, m wè nou pataje l a plis ke 104 e 104 fwa. Donk, mèsi anpil. Sylvie Latigue, m gen bèl ti kilòt sexy, ekri m, w ap Pou fè mennaj la plezi, pou fè kè l kontan. Donk fè m vann, nou gen parfum, fè m vann. Mwen la pou nou. Pral gen plis pwodui m ap fè nou konnen. E lè grand première Diva Store lan, m ap fè nou konnen tou. Men avan ke nou fè grand première lan, depi website lan finalize nèt nèt nèt, n ap fè ou konnen pou kapab fè acha w nòmalman, ou ka fè pèman manyèl san pwoblèm. Ok, ou ka ekri nou sou WhatsApp san pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, m vrèman kontan. Nou pataje live lan anpil, m kontan. Sylvie Lati, pataje l pou mwen. Johnny Dabel, pataje l tou. Chris Down Pierre, silteplè, ede m pataje, ede m pou e rive lwen avèk biznis lan, ede m, ede m. Se konsa, yon lè, m ka vini, m fè yon aksyon de gras pou m di, wow, kominote m nan te sipòte m, jodi an m vle fè aksyon sa yo fè pou mwen. Semen fòk ou rekòlte. Depi w ap travay, ou fò w rekòlte. Donk, ou bezwen konsistans. Menm pou limanite, l pa t jou l te kreye syèl ak tè lan, ok, li te pran yon ti tan. Donk, nou menm tou, lè nou kòmanse antreprann yon aktivite, fòk nou konprann ke gen dè wo e dè ba. Donk, nou bezwen konsistans, nou bezwen aprann, nou bezwen pasyans, nou bezwen disiplin, ok? Nou bezwen konnen kòman pou nou pwomosyone biznis nou tou. E pa annik kouri bay vag. Fabira Dorlean, nan nenpòt peyi ke w ap viv lan, n ap vann e mont. Donk, si toutfwa ou bezwen mont, fè m konnen, m ap fè ou vann, m ap fè l rive jwenn ou, ok? Donk, nou gen kilòt tou, si w bezwen achte pou ou oubyen pou lòt moun, w ap jwenn. Nou gen parfum tou, depi w bezwen parfum, bon parfum de marque original, kèlkeswa mak lan, ou mèt ekri nou nan +569 533 63 786. M remèsye nou anpil, anpil, paske m wè nou ban m yon ti tan pou nou tande m, pou nou wè sa m ap vann, sa m ap ofri kòm biznis. Yon moun k ap koute m, si nou gen kesyon, poze m kesyon. Si nou gen kèk dout de parfum oubyen mont yo, oubyen kilòt yo, fè m konnen, konsa m kapab reponn nou. Donk, Rosa Pierre, mèsi. Renaud Basile, mèsi. Donk, se parfum avèk mont m ap pwomot la pou nou achte nan +569 533 63 786 e gen parfum mak orijinal. Donk, m di nou mèsi anpil pou sipò n ap ban mwen, paske se vann mwen vin vann, jan m di nou an. Donk, m di nou mèsi anpil. M panse kèlke zè m ap pase la, se m ap seme, epi pou m rekòlte. M di nou mèsi pou sipò nou. Ede m pataje live lan pou l ale pi lwen. Yon moun aprè, si l jwenn live lan, li vle achte yon pwodui, konsa li kapab achte li nan men m nan +569 533 63 56. Se de parfum de marque original, mont yo yo menm yo trè rezistan a dlo, ok? Donk, se de mont ki konekte pa Bluetooth tou. Donk, si w nan lari an, ou konnen telefòn pèdi anpil. Donk, si w gen mont ou nan men w, donk, mye, ou p ap bezwen rale telefòn ou, e gen kote w ye, ou pa ka pran telefòn. Donk, sa li mye pou ou. Donk, m ankouraje w achte mont lan, achte kilòt yo, ou bezwen an gwo an detay, pa gen pwoblèm. Avèk Diva Store, ou pa gen pwoblèm. Donk, annik kontakte nou epi n ap ba ou bon sèvis. E m priye w an gras. Donk, lè w ap soti nan lari an, soti byen, soti pou yo kapab etone lè yo wè w, pou yo di, wow, li look good, li shine, li bèl, li nòmal. Donk, sa enpòtan, bote eksteryè lan trè enpòtan. Nou konn ap di moun yo pretansye, yo rasis. Non, ou dwe jere tèt ou. Ou dwe kòmsi lè moun wè w pou yo wè, wow, ou se, ou ekstraòdinè. Bonswa Fanfan, bonswa Fanfan wey, way. Bonswa Richard Joseph. Donk, m gen bon ti mont pou nou la, mesye, nou menm ki gen madanm, ti mennaj, mont entèlijant, annik ekri m sur +569 533 63 56 pou nou kapab achte mont nou an. Nou konnen madanm ki nan men nou an s on prens, s on prensès, nou menm nou se prens, fòk nou ofri l bagay ekstraòdinè ki bèl. Donk, gen bèl ti kilòt sexy tou, ok? Si nou bezwen an gwo, nou kapab achte nan men m, ok, pou madanm nou. Bèl ti kilòt sexy sa yo, nou sipoze achte yo. Paske m konnen nou renmen lè n ap gad videyo, n ap gade jan medam yo bèl, yo atire nou. Donk, si nou wè l sou madanm nou tou, e menm bagay lan. Bèl ti bagay la ap toujou atire nou. Donk, fè madanm nou mete bèl ti bagay sexy. Sitou jodi a vandredi, ok, ou konprann? Ou pran ti vè diven w menm jan avè m la. Epi ou ba yon ti cho kilòt, bèl bagay. Lòlòj chavire, dezòd. Epi tou achte parfum pou nou santi bon, pou madanm nou santi bon. Ou wè gen fi ki renmen gason ki santi bon anpil. Donk sètadi si ou menm ou anba live la, ou fèk ka ap koze yon fi, achte parfum nan men nou. Paske lè w ap achte parfum de marque sa yo, de kalite, bon, parfum ap ede w koze menm. Paske gon bagay, menm ke fi an pa ta anvi tande w wi, men gon fason ou apwoche l, l ap anvi tande w. Paske parfum sou ou an santi bon, li atiran. Donk sa w bezwen w ap kapab. Donk, mesye dam, pa gen pale anpil non, bagay lan se rele m nan WhatsApp +569 533 63 86 Diva Store. Pran parfum mak ke w vle an, epi mwen m prè pou m sèvi w. Pa gen pwoblèm non, pa gen danje. Donk se la nou la pou ou, pou kominote ayisyèn nan, depi w bezwen bon bagay de mak, orijinal, pa gen pwoblèm, Diva Store ap ba ou sa sou de pla men w, de pla men w. E n pa gen pwoblèm pou n voye shipping nan lakay ou oubyen pou n pote l pou ou lakay ou tou. Pa gen pwoblèm paske nou konnen ke lè w achte pwodui an, ou antouzyas menm jan avè nou lè n achte n ap veye ki lè pou pwodui an vini. Donk se sa l ye, Diva Store. E ou menm ki ap swiv live lan, m ap mande w pou pataje lwen pou m ka jwenn plis kliyan, e kliyan sa yo lè m jwenn yo, yo kapab ede m avanse avèk sa ke mwen antreprann lan. M pa ta swete ke lè m ap pale de kominote ayisyèn nan pou m di ke yo pa t sipòte m. M vle pou m fyè de nou, ok, kòm toujou, pou m di wow, pa rapò avèk efò, sipò kominote pa m nan ban mwen, donk mwen arive fè tan vant. Donk m ta swete nou ede m pou ede m pataje live lan pou l rive lwen, aprè yon moun kapab gade li di kèt. M te wè demwazèl sa t ap pale de kilòt wi, m te wè l t ap pale de mond entèlijant wi, m te wè l t ap pale de parfum, ban m eseye tcheke l, ban m achte sa, ban m eseye wè si m ka aprann avè l nan gou. Donk se objektif la sa. Donk m ede, mwen sipliye nou pou n akonpanye m nan pwojè sa pou m vann, pou m jwenn kliyan. Konsa m kapab rann yon aksyon de gras virtyèl avèk tout moun ki te ede m yo pou m di yo mèsi e an siy de remèsiman, de remèsiman pou èd ke yo te ban mwen an, pou sipò. Mèsi a chak grenn moun ki pataje l, m vrèman kontan. Se sèlman sipò sa nou ka ban mwen pou le moman, fè l. N ap sipòte m tou lè nou rele m nan WhatsApp pou nou di m nou vle tan pwodui, mwen m ap kontan pou m ofri nou yon bagay de kalite, epi pou m kapab di nou men kisa pwodui an ye, pale nou de pwodui an plis an detay e fè nou konprann pwodui n ap achte an e men kisa l ye, tou sa. Donk nan sans sa, m pral bay yon remèsiman a Bondye pou m di oh happy day, happy day lan li pou ou, li pou mwen, paske m konnen si Bondye pa t ba w sante, li pa t ba ou kouraj, li pa t fè w byen nan ou menm, ou pa t ap pran tan pou gade m, pou ap koute m, pou ap pataje live lan. Nan sans sa, n ap di oh happy day, oh happy day. Ann ale. Bèl mizik, yon mizik de louranj pou nou di Bondye mèsi pou tout moun ki te konekte yo, ki ede m pataje live lan, ki ede m a promote biznis sa. M di nou mèsi, mèsi anpil. Anpil. Oh happy day. Oh happy day. Oh happy day. Mèsi avèk chak grenn moun k ap salye m yo. Mèsi Rose Lapierre. Si w ka pataje live lan, pataje l pou mwen. Konsa, lè yon moun wè live lan aprè, l ap wè ke m ap vann pwodui ke l ap bezwen, konsa l kapab fè m vann. Mèsi anpil. Oh happy day. Oh happy day. He taught me how. Fast and pray. Fast and pray. Chak jou, nou dwe. Chak Gade yon jou jwaye. Sèl Nazaire, pataje live lan mwen map vann mont, parfum, kilòt. Biznis lan bon Jezi lajew. M kontan, m kontan paske nou pataje live lan pou mwen. M kontan, m vrèman, vrèman kontan paske n ap fè yon bagay ekstraòdinè, nou sipòte m. Mèsi pou tout sipò nou pou biznis sa ke m ap fè an, m ap reyalize an. Donk, m di nou mèsi anpil. Donk, kontinye sipòte m. Ekri m nan WhatsApp +569 533 63 56. Mèsi, mèsi. M renmen nou anpil paske nou vle ede m. Mwen vle lòt vle ou avanse. Mèsi. Yo pa tann pou yo di kèt men l ap redi anpil wi. Li epi aprè lè l vin genyen pou y ap gade l mal non. Yo vle pou y akonpanye, pou yo ede m, pou yo di m waw mwen kontribiye nan siksè sa. Mwen kontribiye nan Divastar. Mwen kontribiye pou l ale pi lwen. M di nou mèsi anpil. M pa gen mo pou m eksprime remèsiman m. Franchman. M di nou mèsi, 100 konbyen moun ki pataje, m di mèsi anpil pou sa. M di nou kontinye, kontinye paske moun ki pataje plis yo, depi nou bezwen yon pwodui, m ap fè diskont pou nou, ok? M di nou sa ofisyèlman, depi nou bezwen kilòt, mont, moun ki pataje anpil yo, m ap fè yon diskont pou nou. M di nou mèsi anpil, anpil paske nou fè m vann, ok? +569 533 63 50. Avan menm ke m te konn fè live sou Diva Store, nou ekri m anpil sou WhatsApp pou n achte parfum, m di nou mèsi anpil, m remèsye nou, paske m konnen bagay yo pa fasil sitou nan moman pandemi an epi nou kapab fè efò pou nou achte, se yon bagay ekstraòdinè. E mèsi, mèsi, mèsi. Oh happy day, oh happy day, fè kè w kontan. Oh happy day, fè kè nou kontan, nou kapab. Oh happy day. Oh happy day. Epi dezòmè ou dwe kontan. Lè w wè lòt moun ap fè siksè ou dwe kontan. Lè sa w ap rale siksè sou ou. Ou wè moun ki toujou rayi moun ki genyen, moun sa yo pap janm genyen paske moun nan gon haine. Men depi w wè moun ki genyen, ou kontan pou li donk ou atire, ou atire siksè sou ou, ou atire lajan sou ou. Oh happy day, oh happy day. +569 533 63 56. Oh happy day, oh happy day. Oh happy day, alelouya. Oh happy day. Oh happy day. Merci Seigneur. Oh happy day. Oh happy day. Mizik la fini mezanmi. Se yon fason pou m di nou, nou te pase yon bèl jounen, nou di Bondye mèsi pou bèl jounen sa e nou live nap vann e moun yo ap pataje a pou nou mèsi paske nou ap sipòte biznis lan nou prale lwen m di nou mèsi anpil nenpòt peyi ke w ye an depi w bezwen yon pwodwi Divastar nou pa gen pwoblèm shipping pou nou voye l pou ou nou di w mèsi mil mèsi m swete lè map kite live lan apre sa lè m pral sou whatsapp pou m jwenn anpil E moun kap ekrim pou yo dim men pwodwi yo bezwen epi poum pran machin mwen vring epi m derape epi m pote pwodwi an ba yo. +569 533 63 786 mwen kontan anpil paske nou avèm nou akonpanyem donk nenpòt sa w bezwen pou ou menm paske nap ankouraje w nou vle pou toujou rete kòmsi pou santi bon pou atiran sa enpòtan paske. Non, paske lè e nwa ou ye oubyen ou se ayisyen, moun nan toujou panse ke li siperyè avè w. Pa gen moun ki siperyè avèk ou menm. Pa gen moun ki enferyè a ou menm. Donk, kwè nan tèt ou. Achte bon bagay met sou ou. Moun ki achte l lan, e pa plis li plis pase w. Li vin gen 24 èdtan menm jan avè w. Li soti nan bouboun menm jan avè w. Si se sezaryèn yo fè l, li soti nan vant menm jan avè w. Sa vle di ou dwe antoure de moun ki ap pale de siksè, ki ap pale de kòman pou fè lajan, epi pou avanse. Donk bagay yo pa genyen kòmsi m te kapab di yo sekrè ladan yo. Sekrè an, se vant, ok, se vant. Vann, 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 epi achte. Si w vle revann, ou vle fè biznis, nou pa gen pwoblèm nan Diva Store, n ap ede w pou fè sa. Ok? Donk pa kite moun panse ke yo plis pase w, pa gen moun ki plis pase w, pa kite moun monte sou ou, non pa gen sa pyès. Ou se yon moun ekstraòdinè, ou se yon diva, ou se yon moun ki, anfen, ki vrèman, vrèman yon èt ekstraòdinè, yon mirak, yon bagay ki, nou di mirak paske ou wè, lè kòmsi pou kwomozom nan parèt, pou spèm nan parèt, epi e ou menm ki kap, selil lan kapte ploup, epi ou soti. Donk, ou se yon mirak, ou se yon chwazi, ok? Pa kite moun panse ke yo plis pase w, non, non, non. Avèk Bondye, w ap toujou reyone, w ap toujou shine, shine like, bright like a diamond, ok? Donk, pa kite moun panse Reyes, li se Letènèl. Pa kite moun panse li se wa sou ou. Non, pa gen sa pyès. Pa gen sa pyès. Nou pral bay Bondye louwanj, paske l ap akonpanye nou nan biznis lan. Benji Veus, bonsoir, merci. Pataje live lan pou mwen, pataje l pou l kapab rive lwen. Nou gen parfum Good Girl, nou gen Bulgari, nou genyen Coco Chanel, nou genyen Cabotine, nou gen Shakira, nou gen La Vie est Belle, nou gen bann bann parfum ekstraòdinè ki santi bon. Nou gen Paco Gabbana ki trè ekstraòdinè. Nou gen parfum ki vrèman, vrèman ekstraòdinè. Donk, pa gen pwoblèm, ansanm avèk nou, w ap jwenn sa w bezwen an. Men, wè, Letènèl ki wa. Re, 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 re. Kiyès ki wa? Etènèl. Pa gen moun ki pi wa ke li menm, ki ka pran pòz yo sou. Pa gen moun ki ka leve moun ki nan tonbo. Sèl Letènèl ki gen pouvwa sa. Sa vle di, ou pa dwe mete yon moun plis pase, ou dwe kwè nan tèt ou epi fokis sou pwojè w, rete konsistan. Depi w bezwen parfum, mont, kilòt, rele m nan +569 533 63 746, ok? Bon, konbyen moun ki pral pran Sena yo la, hein? Konbyen moun? Live lan se yon live pwomosyon pou Diva Store. Men kounye a, lè Sena a rive, 30 minit avan mwen pran soupe m, ou konnen fò pran 30 minit apre sa pou pran te an. Donk nou gen yasoti la, men yo pote pa m nan la mwen. Donk si w bezwen yasoti an, pa neglije rele m +569 533 63 56. Ou bezwen an gwo w ap jwenn, paske nou genyen, ok, an kantite. Paske se yon bon pwodui li ye, nou menm nou dwe konsome l tou pou nou fè efò, pou nou lousi l byen, paske nou se diva. Nou tout la ki branche live la, nou se diva, ok? Mete l nan tèt nou, kwè l, ou se diva. Depi w kwè l, ok? Ou gen dwa yon rad chire nan moman sou ou di, a, m pa diva, non. Ou se diva. Depi w gentan panse l, w ap di, en en, m se diva, m pa ka mete rad chire sa, en en. M se diva, m pa ka mete kilòt chire sa. W ap annik rele Johanne nan +569 533 63 56, epi w ap di, m se yon diva. Menm lè m lakay mwen, m ap drive kilòt, non. Kilòt pa vann chè, m ap achte nan men Johanne Guertin. +569 533 63 746, Diva Store. Ou bezwen bèl kilòt, ou bezwen bon mont, donk se Diva Store. Nou tande sa nou bezwen an, ok? E, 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 e. Ye, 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 ye. Merci, merci tout le monde. Pataje live la, m kontan. M rejwi paske m wè nou se Ayisyen, nou sipòte m pandan m ap fè live la, nou pataje l a plis ke 100 fwa. M di nou mèsi anpil, mèsi. M di nou mèsi, ke Bondye beni nou. E sa fè m plezi anpil wi, paske jodi an gon moun ki ekri m. Jimmy Marcelin, m salye w. M ap tann ou pou achte mont lan nan men m, ok? Mont entèlijant lan. M gen bon parfum tou pou fè m vann. Sa fè m plezi wi. Gon moun ki ekri m jodi an, l wè stati m, li di m konsa, ou konnen w se yon moun ekstrawòdinè? M di mèsi, m konn sa. Epi l di m konsa, ou pa konn poukisa m di w sa? M di paske m kwè m ekstrawòdinè, m kontan. Kounye a l di, ou konnen lè ou t ap pibliye, paske n toujou fè kanpay lan, nou pa pibliye twòp sou Facebook, sa pa vle di n kanpe. Nou twò pa rete sou rezo sosyal, paske lè moun yo wè nou sou rezo sosyal, yo tèlman anvayi nou, donk nou fon ti, nou toujou bay èd, men nou pa mete n sou rezo sosyal tèlman. Epi, li di m, ou konnen lè yo t ap fè afè youn ede lòt lan, m di sa toujou la wi, li di, sa k pase, lè w t ap fè pou youn ede lòt lan, ok, m te patisipe. Li di konsa, m annik fin patisipe avè w lè w di m Bondye ap beni m nan, ou konnen Bondye beni m vre, m achte yon machin m pa ko wè kote kòb lan pase. M gen 2 travay m pa konn kote l soti. Sa vle di ou wè, e pa bay w ap bay epi pou w atann yon bagay non. Lè moun nan ap bay ak tout kè l, li pa atann anyen epi w ba l yon mo de benediksyon, ebyen l fè efè nan lavi l. Donk m wè anpil mesaj kòmanse ap monte la. Mèsi. Chak grenn moun ki te pataje live lan, ki fè kliyan yo kòmanse ap ekri m, m di nou mèsi anpil. Lè nou ekri m, tanpri souple, nou kapab di m non nou. Pa egzanp, si anpil, plis ke 10 oubyen 20 moun k ap ekri m, m pa gen non nou, apre sa, nou dwe ekri m avèk non nou. Di m konsa, bon, m ekri w wi, m t ap swiv tèl live, m wè w t ap vann tèl bagay, men sa m bezwen. Tan an kout, nou pa gen anpil tan. Donk, sètadi, lè n ap ekri m, ekri m dirèk. Mwen se entèl, m t ap tande live lan, mwen enterese a tèl pwodui. Epi lè sa m ap pale avè w. Men lè nou anpil, paske nou anpil, lè anpil moun ap ekri m, epi m pa konn non nou, donk, m kapab bliye, ou ka ekri m, epi apre sa m bliye kiyès ki te t ap ekri m, tou sa. Donk, m di nou mèsi anpil, m mande nou anpil sipò pou n ede m. Pou n ede m avèk biznis lan pou n fè l ale pi lwen. M di nou mèsi anpil, anpil. M kontan paske nou branche, m kontan. Nou tout se diva, ok? Tout sa nou bezwen, pa neglije ekri m pou nou kapab jwenn yo paske m ap ba nou sèvis e m jere kliyan m yo byen, m p ap ba nou manti. Donk, sa vle di, nou p ap regrèt achte nan men m e fè pati de biznis lan tou, ok? M kontan anpil paske m te la ansanm avè nou. M kontan paske nou pase yon jounen ekstraòdinè. Epi nou la ansanm avè m. N ap ban m love lan, n ap pataje pou m ka jwenn plis kliyan pou ki achte nan men m, sa fè m plezi. Donk, yo toujou di Ayisyen pa sipòte moun, donk sa pral depan, paske m kapab di kominote ayisyèn nan Chili an, li fè la diferans, li montre ke l ansanm avè m, li pataje live lan nan plizyè gwoup. M kontan anpil, anpil, anpil. M di nou mèsi, m espere ke feedback lan ap pozitif e konsa m ka vin rann aksyon de gras pandan ke m pral fè e lanse, inogire biznis lan, epi lè sa m ka tou bay yon seri de kado, yon seri de don, kote m pral remèsye moun ki te ede m anpil a pataje live lan, a fè l rive lwen. Nou pataje l avèk 108 moun. Mèsi anpil, mèsi. Ke Bondye beni nou. M di nou mèsi anpil. M kontan anpil, m satisfè. M ap kite nou avèk yon mizik de benediksyon. Ouvè wout pou nou, pou kapab fè nou atenn siksè ke nou vle atenn nan. Sa nou vle ye an, nou kapab nan non Bondye. Donk, ann kwè l ansanm. E padon, e Amazing Grace. Sa se yon bèl mizik ke m renmen tande anpil lè kòmsi m leve le maten pou m ap di Amazing Grace. M renmen mizik sa anpil, anpil. Donk, m dedye l a chak grenn moun ki ede m pataje live sa, ke gras Bondye e miltipliye nan lavi l, sa w ta swete ye an, ke Bondye antoure w de moun pozitif, moun ki renmen siksè, moun ki renmen moun, moun ki renmen Lè ke moun nan di kèt, m gen tèl bagay li rejwe avè w a tout kè. Donk m swete ke gras Bondye anvayi w. Mèsi anpil. Chak grenn moun ki ta renmen jwenn parfum, kilòt, mont e entèlijan, ekri m nan WhatsApp +569 533 63 786. E si w ta renmen achte, ok, lè w ekri m, ekri non w pou mwen cheri, di m kisa w bezwen egzakteman pou m kapab sèvi w. M pa anvi ale non, m tèlman santi m byen ansanm avè nou la, m santi m byen. Men kanmenm fò m ale pou m ka al reponn kliyan yo ki deja ap ekri m pou m kapab vann yo. Mèsi anpil. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, fanmi nou, e ba nou opòtinite tou pou nou achte nan Diva Store. Nou konnen ke santi bon, yo di l koute chè, men nan Diva Store w ap jwenn bon mak avèk pri abòdab. M garanti nou sa, kilòt an gwo, pafen an gwo, san pwoblèm, mont entèlijant san pwoblèm. Mèsi, m renmen nou anpil. Ya, m ap ba nou randevou pou lè m kapab. M pa ka ba nou dat ni jou. Lè m kapab, m ap fè live ankò pou m e ansanm avè nou. E m swete ke nou entèraji, nou pale avè m, paske m renmen sa, m renmen ke pou n ap pale avè m, m ap tande nou epi n ap entèraji. Dakò? Mèsi anpil, bizou tout le monde. Que Dieu vous bénisse. Ciao, Diva Star, +569 533 63 746 avèk Joanne Guersin. Bye. Merci tout le monde. Bye bye. Merci paske nou te pataje live lan. Merci, merci, merci. M vrèman kontan, m rejwi. M santi se pi bèl bagay ke m ta fè pou jounen an, akonpanye avèk nou ki konekte, ki ansanm avè m, k ap ban mwen kouraj, k ap ban mwen, e m te kapab di, ankouraje biznis lan, k ap ban mwen, k ap epole m. Mèsi anpil. Sa pa gen pri, paske m konnen tan w vrèman enpòtan, men sa pa gen pri. Nou konekte avè m, e se paske nou renmen m, m di nou mèsi pou sa. +569 533 63 56, menm ke live lan fini, ou ka toujou pataje l avèk yon pwòch ou pou l ka fè m vann. Mèsi anpil, bizou.